Depi tan dat sa menn m ap tann manmzèl la menn, manmzèl poko ka rive toujou la menn. Bon mwen m pa gen pwoblèm sa yo avèk madanm mwen, lè m gen randevou avè l menn li pa janm ka vin kote m menn. Se pwoblèm sa m gen avè manmzèl menn. Shit! Jan w mache, jan w bouje, jan w karese m, fè tout nèg anvi posede. Jan w bese, jan w souse, oh jan w kenbe l, ou s on trezò ki te kache. Ou s on trezò ki te kache. Oh, eskize m cheri, m konnen w fache anpil. Ah, machè, men nou ban m anpil pwoblèm, men. M ap tann ou lontan sa la, m pa ka wè w, men sa k pase? Ah, ou konnen yon peyi pwoblèm ki gen. Oh, yon ti pwoblèm te gen devan an la, moto a pran pat. Non, ou pa ka vin kote yon moun tankou yon moun tankou m menm. Si m pran machin, m ap pran blokis. Ah non, men cheri, ah, men kanmenm, ou te dwe deplase yon lè ki konnen ki t ap pi bonè pou ou te ka vin. Ah, cheri, nou pa ka nan kòt la, kote se 14 fevriye. Non, nou pa ka nan tout bagay sa yo. Depi nan moman amoure nou ye la, nou pa ka nan bagay pwoblèm sa yo menn. Ou konprann sa k pase? Men sa aprè sa, kòman bagay yo ye menm, kòman aktivite yo ye pou ou menm? Sa k pase? Ah cheri, tout bagay anfòm. Sèlman tout zanmi m yo, mwen kè yo kontan, sa, tout mennaj yo gentan prepare pou yo, sèl mwen poko gen espwa. Ou konnen ou pa ka gen pwoblèm sa yo. Nou pa ka gen pwoblèm sa yo. Sof ke ou konn kòman bagay yo ye, nou konnen pa gen travay, men kanmenm, n ap fè ti ekonomi, n ap fè ti rezèv kanmenm. N ap fè yon sakrifis kanmenm pou nou reyalize tout bagay menm. M ta swete w fè sa pou m pa pran wont. Non, zanmi w yo pa ka ap byen pase 14 fevriye pou mwen, m pa ka pati, yon bagay pa ka rive pou 14 fevriye. Enben, ki sipriz ou prepare pou mwen la menm? Non, men sipriz la toujou rete sipriz la, ou konn sipriz e sipriz ye, ou konn? Sipriz rete sipriz. Sipriz pa ka pale, ou konn? Sipriz ap rete kòm yon sipriz, ou konprann sa m di w la? Ok, m ta swete sa, cheri. Men aprè sa, m wè w anfòm, ou byen bèl wi, menm sa k pase? E vre, bebe. Ou konnen n ap rele apre kò a. Men ok, konn sa pou n ta fè la menm, pou nou te kapab rankontre menm? Èske se lakay ou oubyen ki kote nou te ka rankontre epi 14 fevriye a? Nou te ka rankontre nan yon andwa ki diferan, ou konprann, pa rapò avèk toutan e pa lakay ou, pa lakay ou, pa lakay ou. Nan moman sa a, nou ka rankontre nan yon plaj, nan yon restoran, kote kèlkonk oubyen nan yon andwa, nan yon plas piblik, yon kote nou kapab chita, nou kapab dyaloge. Ok, cheri. E m ap tann ou sou plas la. Ok. Sou ti plas ou yo te mennen premye fwa. Ok, kote nou te nou fè tout premye rankont nou an. Wi. Men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap nèk rankontre la, epi sa k ap fèt la, epi n ap kapab nou rilaks nou, nou pran ti moman. Ou fè kè m kontan wi cheri. Mwen menm kè m pa ka pa kontan osi. Depi se bò kote w mwen ye, m toujou santi ke m ap rejwi. Paske se menm jan avèk yon etwal nan syèl la w ye pou mwen. Ok bebe. Paske w konnen m pa gen lòt moun ankò, se sèl ou menm m gen. Paske fòk mwen toujou pridan pou m kapab jere relasyon sa m gen ansanm avè w la. Ebyen sa n ap fè? Ebyen nou pral ale. Ebyen ann al non cheri. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Dakò cheri. Wi, jan m di w la cheri, pa gen pwoblèm non la. M pral deplase la, kòm nou sot pale talè a la, fò n remèt ale, epi n a rankontre menm. Ebyen ok cheri. M ap tann ou dèyè. Pa gen pwoblèm non cheri. Dakò bebe. Oh! Hey! Sa k gen? Kounye a, sa k nan lari a la? Kounye a, konbyen ou gen? Ou gen 3, yon pil. M di, m gentan met pa m nan cho la. M gentan bay pa m, m di konsa, oh, m di konsa, m sot mete mennaj mwen an cho la, pitit mwen. Kounye a li di m di, demen si Dye vle, kote premye fwa l te mennen. E kale je w wi, e kale je w. Jodi a demen si Dye vle e 14 fevriye li ye cheri. Se kale je w. Oh oh. Se pa manti non. Ou te wè m ap pran lari a la. Kado 14 fevriye m nan m pral fè la cheri. E kale je w. Ou konn sa, bon kòm li mete m demen si Dye vle, m ap swiv pou mwen. Men si l pa ban mwen anyen, l ap mal pase pou mwen. Ba l vag. Ba l vag. Depi w wè l pa ba w anyen se ba l vag. Wè mwen menm la, ti tèt pa m nan la cheri m nan. M pa bezwen di w anyen. Ale wè, li pa menm kanpe sou anyen menm. Kanpe sou anyen, pa fè sa cheri. Ou konnen Djoulie pa yon jwèt. Sa bagay ou konnen. E pa soti m wè w t ap soti la? Bon, okontrè, m p ap rete non, paske soti m ap soti m pral kote yon moun pi ba. Ah, ben mwen, lakay mwen m prale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, n a wè. Dakò cheri. nou, e poko janm konn pale. Ay, seri, m pa dakò. Non, ah, seri, m pa dakò. Bon, bon. Wè, chak lè w vin kote m, non, m pa dakò. Chak lè w vin kote m, ou toujou gon zanmi, gon zanmi, gon zanmi. Wè, zanmi, ah, ben, pa, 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 non, seri, se pa paske ou militè, polisye APS, antouka, Action. Hey, Paske mwen te di m li prepare yon sipriz pou mwen. Ok, m rele. M konn sa k tonbe la. Oh. Li pa pran apèl sa li menm. Papi. Kòman w ye la cheri? Wi bebe m la m manje ou menm? Ah wi m manje m manje di m non yè m te ansanm avè w te di m konsa w ap fè m yon sipriz di m non sa k tonbe jodi a? Oh pa fè m sa kòman sa? Ou pa gen kò ou pa Oh non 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 e pa kondisyon sa n te genyen non cheri pa fè m sa non Kòman e pa fòt ou a cheri kòman e pa fòt ou lè n pa ka lè n pa ka gen fanm poukisa nou oblije pran fanm Non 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 m pa vle sa avè w non m pa vle non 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 m pa nan papi avè w m pa non m pa nan bagay sa non serye. Non e pa de kesyon m moute sou non e pa de kesyon m fache non pa fèm sa jodi a gwo 14 fevriye kounya ou di m konsa yè byen pwòp nou pale ou di m konsa wap fèm yon sipriz kounya wap di m oh non non m pa pran non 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 m pa m pa renmen sa vre non franchman pa fèm sa non kounya ou fèm pase wont devan zanmi m yo tout zanmi m yo jodi a yo pran randevou avèk mennaj yo yap fè yo kado mwen menm kounya pou m pran pou m pran wont sa la. M konnen, m konnen sa, m konnen, non, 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 m pa fè m sa non. Ah, ou gate sanm la, ou gate sanm la, pa fè m sa. Ou radote nan zòrèy mwen. Kounya w fin mete, ou fin di m konsa, demen si Dye ve, men jodi a 14 fevriye, kounya w fè m pran poto sa, mesye. Ok, m pral ba w Fedson nan. M pa kwè Fedson ap fè m pou wont sa, men m pa t gen randevou ak Fedson. O e mennaj li m ye, jodi gwo 14 fevriye, nòmal fò l ban m kado. M pral ba w Fedson nan. Shit man, mache sa kap pasem konsa nan peyi a la mesye? Sendomeng pa Ayiti man, m pa konprann mwen menm sa kap pasem Sendomeng la. Paske m gon randevou la jodi a la ki se 14 fevriye sa la, bon m pa wè kòman m pral reponn bagay sa. Kèt sa m ta fè la man, shit. Bon ou konnen nèg se bon jènjan yo ye, an gentleman man, bon m pa ka fè sa pou m ta fè a, bon kanmenm man, genlè, kèt sa m ta fè la? Non, li pap bon menm. Bon men, èske m ta, m ta pran eskont? Èske m ka pran eskont la? Li pap bon toujou menm. Bon mwen, an, ok, ok, ok. Et, bon, telefòn sa, gon pwovèb ki di, baton k nan men w sa avè l ou pare kou. Telefòn sa pou mwen li ye pou kòb mwen m ta achte. Sa w wè si m ta fè sa? La sa? En, ide m, ide m, ide m, ide m travay, ide m, ide m non. Sa m ta fè la? En, Jeff, di, Jeff, di sa w pou fè. Sa w ta fè, sa w ta fè, Jeff, sa w ta fè. Telefòn nan m pral met nan plani menm. Ay, mwen pa ka parèt piti menm. Fò m parèt gwo devan madanm mwen, wè. Fanm nan ta wè m se yon bon jènjan m ye menm. Se telefòn nan m met nan plani. Se sa m ap fè menm. Mwen pral kote zanmi m nan k rele William nan la. M pral kay William nan la, m pral met telefòn nan nan plani. Mwen pral met telefòn nan nan plani. Se sa. Kè m ap blese m, kè m ap manje m. M pa ka pale, yo te wè sa pou mwen. M ap soufri an kachèt, mwen nan lapèn. M pa ka pale, yo te wè sa pou mwen. Yo te wè, yo te wè. M pa ka pale, yo te wè sa pou mwen. Yo te wè ou pa t bezwen m vre. M pa ka pale, yo te wè. Jodi a gwo 14 fevriye, medam, kèt men. Sa m pral fè la mesye? Kèt, Julissa pral ban m pwoblèm, e si m di l pa gen kòb? E si yon chen raje li? E Beatrice se yon lòt ankò. Kèt, kèt. Ke mare la, men, wè, m oblije kite lakay mwen. Yon fason kòmsi paske Julissa se yon fanm ki tèlman tèktèk, li ka ateri sou mwen. Bon jodi 14 fevriye, vin pot mouche a pou mouche a pou kado, lè l ap pale m pa konn radòt. Bon Julissa, ou pa ka tann menn, ki fè tèktèk konsa? Kisa, depi m chita m ap tann ou, oh, sòti m la. Ou son pwoblèm menn, pa konsa non. Kisa, papi? Sa w tande a ou menm? Kòman sa m tande a? Ou annik parèt sou mari m konsa w ap rele l papi? Ah, e jan, e konsa w te ye Julissa? Sa pa gade, ou pa ka parèt sou mari m konsa w ap rele l papi, ki papi? Mennaj mwen li ye. Mennaj ou li ye, nan kisa l mennaj ou a? Ah, konsa w te ye, ou wè ou pa t zanmi m. Eh, medam, silans, tande, medam, medam, silans, tande. Pa konsa, konsa, wè jodi 14 fevriye, vin ban m kado. Pa fè m bagay konsa. Tande, ban m di w, n ap fè bri nou. Bon, l pa ban m kado, l pa ban m kado nan kisa? Medam, ban m pale non, medam, gade li pa bay kado, ou menm li pa bay, mwen menm l ap bay. Kòman l pa ban m kado, l ap ban m kado? Tande. Kòmanse fè ti grapyay ou a. Eh, pa fè m sa. Yeah. E ou menm vin ban m kado. Vin ban m kado. Sa k pase la? Sa k pase la? Oh cheri. Sa k gen la menm? Poze, poze. Poze menm. Sa k pase menm? Sa k pase menm? Nou pa gen anyen non bebe. Kòman pa gen anyen bebe? Non pa gen anyen cheri. Bon, goumen avèk manzè. Pa gen konsa. Mari m li pran. Mari m li pran. Bon jodi 14 fevriye, li vin dèyè kado nan men mari m. Eh, bay. Medam, ban m pale, medam. Medam, ban m pale, medam. Ah, ou menm ou te di li pa. Eskize, m pa konnen w petèt sa de vou. Manzè se madanm mwen. Men, wè jan w fanm bouzen, m ta kontinye. Sa k pase la? Sa k pase la? Pa gen anyen, cheri, pa gen anyen. M pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen anyen, pa gen anyen, mari m li pran, mari m li pran, mari m li pran. Yaki. Anben, nou prale cheri. Nou menm fanm, kòman nou fè nou pa ka konsa nou? Nou pa gen pasyans. E pa gen anyen non frè, pa gen anyen, m pa konn si m pa konn fi a non. E wè l wè m li tire kache. Kòman e wè l wè l tire kache? Bon jwe mari nou pran, pa manyen m, pa manyen m. Poukisa cheri, jodi a 14 fevriye. M pa bezwen konn bagay 14 fevriye sa. Bon ou pa konn afè 14 fevriye a wè m pou m konnen. E pa vre cheri, e manti e pou yo nou pou Kòmsi nou menm fanm se de bouji nou gen nan men nou, youn pou nou fè youn pou nou pa jwenn. Kòmsi se san pitye nou ye menm nou menm fanm. Non m pa konn anyen vre cheri. Youn limen tèt anba, youn limen tèt anlè. Ah m pa renmen sa, nou pa konn sa y ap pale a. Bon nou nan Sendomeng nou pa menm gen papye nan Sendomeng epi n ap fonksyone konsa, epi n ap fonksyone avèk nèg ki gen papye Sendomeng konsa n ap fonksyone avè l. E si l fè imigrasyon pran w poutèt sa w fè a? Poukisa w ap vekse m konsa cheri? Paske w pa yon bon moun. Oh! Konbyen ane nou gen ansanm? M pa bezwen ke konn konbyen ane nou gen ansanm, bon sa w fè a la a kisa sa ye? Pase pa mwen menm. Apati de jou jounen sa nou mete nou leve yon wòch mete sou sa epi sa. Kè m ap blese m, kè m ap manje m. Pa ka pale yo te wè sa pou mwen. M ap soufri an kachèt, mwen nan lapèn. Pa ka pale yo te wè sa pou mwen. Yo te wè, yo te wè. M pa ka pale yo te wè sa pou mwen. Yo te wè ou pa t bezwen m vre. M pa ka pale yo te wè sa. Kè m ap blese m, kè m ap manje m. Pa ka pale yo te wè sa pou mwen. M ap soufri an kachèt, mwen nan lapèn. Pa ka pale yo te wè sa pou mwen. Yo te wè, yo te wè. M pa ka pale yo te wè sa pou mwen. Yo te wè ou pa t bezwen m vre. Oh manman. Wè Fedson, m ap vann li kanmenm. M ap ri sou tèt li. Julissa m ap panse pou li wi. Oh manman. Sa yon leson mezanmi pou chak jèn fi ki pa ka gen yon sèl grenn moun nan vi. Sa yon leson wi. Fò m kite bagay sa. Se yon leson. M pran leson wi. Si m te rete ansanm avè l Williamson sèlman, sa pa t ap rive m. Pou manman li di m li te gentan sere yon sipriz pou mwen. Wouch, bagay la domine m. M pran leson. Tèt mwen ap fè mal. Kèt, fè yon bon pwoblèm la, sak pase la? Gade tout sakrifis m al fè pou Beatrice, epi gade sa Beatrice fè. Ou wè nou menm fanm, m ap pote yon konsèy pou nou menm chak grenn fanm ayisyèn, sitou chak fanm ayisyèn. Ou wè lè nou vin Repiblik Dominikèn, nou pa gen papye, fòk nou sonje ke nou pa gen papye nan teritwa sa, nou pa ka fè nenpòt bagay. Lè nou wè yon nèg, yon malere ki ayisyen ansanm avè nou. ap chèche yon lòt nèg pou nou k ap chèche avantaj. Defwa l konn ap chèche yon avantaj fòk ni nou jwenn olye nou jwenn plis. Sof ke, se sa m ta di nou, sonje ke nou soti yon kote e nou ta renmen ale jwenn yon lòt kote.